masakre, moun ke yo kidnape, moun ke jodi a ki sibi nan tout move zak ke bandi ame e ke pouvwa mete sou tout teritwa pou teworize popilasyon an. N ap pran 3 segonn de rekèyman nan non moun sa yo. Boukman o nan bwa kayiman. Mwen nonmen non mwen pa detounen w nan bwa kayiman. Papa Boukman o, ase, ase o. Papa Boukman o, nou rive nan toubouto, peyi mwen divize, lafanmi dozado. Nou pa te fè bwa kayiman pou n sèvi etranje. Non, n ap kanpe, nou ap kanpe. Non, non, nou ap fè TikTok. Nou ap fè TikTok. Jodi a, se avèk anpil tristès n ap mete chapo ba pou nou non sèlman remèsye laprès pou bon travay ak bourad ke l toujou bay nan kad revandikasyon pèp la. Men nou pwofite mikwo laprès pou nou di yo, gwoup òganizasyon ki la yo e pèp ayisyen an solidè avèk yo, paske nou konnen kisa y ap sibi kòm represyon anba gouvènman defakto Ariel Henry a. Jodi a li klè nou konnen tout jounalis ki chwazi batay kont pouvwa Ariel Henry a se pèsekisyon yo sibi. Anpil jounalis sibi kidnaping e se sou gouvènman Ariel Henry a anpil jounalis tou mouri. Men tout sa yo te enpòtan pou nou te pale nan kad konferans sa a epi remèsye nou pou opòtinite n ba nou pou nou pale ak popilasyon an. Mèsi pou opòtinite nou ba nou pou n pale ak popilasyon an pa rapò avèk sa y ap sibi. Ak pwoblèm ke peyi a, pèp ayisyen ap konfwonte jodi a. Mezanmi, peyi nou an pa t konsa. Se pa konsa peyi nou te ye. Jodi a, aprè 20 mwa Ariel Henry pase sou pouvwa, konsta a, li devan zye tout moun e tout moun wè sa ke gouvènman sa a li pwodui nan peyi a. Se sou Ariel Henry gen plis polisye mouri nan peyi a pa bal. Se sou Ariel Henry jodi a ou jwenn yon minis ki se minis Maniga ki ouvè lekòl ti pa ti pa men ki fèmen tou ti pa ti pa. 20 mwa Ariel Henry a, se la ou jwenn yon minis ki di w ke li menm li pa gen pou l al pase Matisan pou l al bay fouye, li p ap pase e ki kanpe tou ki deklare nan mikwo laprès li pa rete avèk moun, li pa rete ak pèp ayisyen an pandan l ap touche lajan pèp ayisyen an, pandan l ap jwi PDM, l ap vwayaje, l ap viv, l ap rejwi pandan pèp ayisyen an li menm nan detrès ap mouri tout kote. Ariel Henry pa gen lòt bagay li fè ak gouvènman l lan ke ranfòse sa yo rele masak nan peyi a. Se vre, avan Ariel Henry, te gen masak Lasalin, te gen masak Bèlè, te gen masak Kafoufèy. Men, sou Ariel Henry, pi gwo masak ki fèt nan peyi a, l fèt Site Solèy sou Ariel Henry. Jodi a, masak la fèt nan Malik, li fèt nan Kwadèboukè, li fèt nan chak jou, m kapab di w masak ap fèt Latibonit, masak fèt nan Petyonvil, masak nan Pènye, masak Senjak. Men sa Ariel Henry pote pou popilasyon an pandan 20 mwa. Se yon fason pou n di pèp ayisyen, li egzijib e li obligatwa pou ke yo menm yo kanpe debou pou n kanpe pou n goumen. Paske gouvènman sa a, Ariel Henry, lè l moute sou pouvwa li te jwenn gon to deflasyon ki te a 9 pousan. Jodi a to deflasyon an, li a 50 pousan. Si w antre yon kote w pa jwenn moun kouche mouri pa de lafen jodi a se pa fòt Ariel Henry. Li fè tout sa k posib pou menm jan w wè gen moun k ale lopital lè yo rive se lafen k tiye yo paske yo pa manje gaz moute anba kè yo mouri a ou t ap jwenn anpil moun mouri anndan yon seri de kay menm jan w wè nèg ak zam ap masakre moun se menm jan ou te ka jwenn grangou a tiye anpil moun anndan kay yo se pa fòt nèg yo. Se gouvènman Ariel Henry a jodi a ki jwenn gaz la a 210 goud ki moute l 250 goud ki deplase ki mete l 270 goud men jodi a k ap vann gaz la nan ponp 1000 goud, 750 goud. Men jodi a tou se sou Ariel Henry gouvènman defakto a ou jwenn gaz ap vann nan lari tankou pate cho, tankou moun k ap pwomennen pen nan lari. Se sou Ariel Henry jodi a m kapab di pèp ayisyen an sibi plis kidnaping. E se sou Ariel Henry tou ki te pran lajan an a 50 goud pou yon dola, jodi a ki moute 165 goud. Si jodi a pèp ayisyen an, gouvènman sa a, li fè tout deklarasyon pou l te fè, li di tout sa pou l te di pou ke nou menm nou konprann sa.